Tout sa ou dwe konnen ou menm k ap antre Brezil pou premye fwa. Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Se Wedia, jodi a mwen tounen lakay nou avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a se tout sa ou dwe konnen ou menm k ap antre Brezil ou aletranje pou premye fwa. Ou kapab gade videyo sa. Ok guys, avan mwen kòmanse, m ap remèsye tout ansyen abòne mwen yo e nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. E m ap envite ou menm ki pase sou kanal la pou premye fwa, ki poko abòne, ou kapab fè sa kounya la paske ou p ap regrèt. Sou kanal Wedia Fans YouTube lan gen anpil enfòmasyon ki trè enpòtan e k ap ede w anpil anpil. E kounya la m ap prepare anpil pwojè pou nou, n ap renmen l anpil fanatik mwen yo. Ok guys, n ap pran yon ti poz e n ap retounen aprè yon ti moman. Ok mes amours, mwen retounen back pou videyo a. Ok, enfòmasyon ou dwe konnen lè ou rive Brezil. Ok, premye bagay ou sipoze konnen, lè ou sot Ayiti, w ap antre Brezil ou nan nenpòt lòt peyi, sa vle di ou se yon etranje k ap antre nan yon nouvo peyi ke ou pa menm konnen. Se aprè ou fin rive nan peyi an, aprè kèk moman, ou pral gen sans ou nan peyi an, ou pral abitye avèk peyi an. Ok guys, lè ou rive Brezil, sa vle di ke se pa chita ou vin chita, se travay ou vin travay. Paske si ou pa t ap vwayaje, ou t ap oblije rete nan peyi ou. Men depi ou leve pati, se lavi ou vin chache aletranje. Konsèy mwen pou nou lè nou rive Brezil, lè ou te Ayiti gen travay ke ou pa fè lè w Ayiti nan peyi ou. Men depi ou rive aletranje, depi nenpòt travay ou jwenn ou sipoze fè l. Kèlkeswa travay li te a, kit fi kit gason, ou sipoze fè travay sa yo. Ok guys, paske gen travay ou jwenn si ou pa vle fè l, li p ap bon pou ou e ou menm w ap santi sa. Paske ou pa nan peyi ou, ou pa ka vin jwe. Se nan peyi nou, nou ka fè nenpòt sa nou vle, men nan peyi aletranje, nou pa ka fè nenpòt sa nou vle. Paske si nou pa vle travay, nou jwenn travay la nou pa vle fè l, se pou nou li p ap bon. Epi, depi jou ou rive aletranje, swa Brezil, nenpòt peyi an, fanmi w Ayiti konnen yo gen yon dyaspora. Menm ke ou te Chili, ou te Brezil, ou se yon dyaspora. Menm ke ou menm ou pa konsidere tèt ou kòm yon dyaspora, men tout fanmi ou konnen ou se yon dyaspora. Menm ke ou rive nan peyi an, sa ka rive ou fè 3 zan, 2 zan, 1 an, ou p ap travay, men yo gen espwa sou ou, ou pa Ayiti. E sa k fè depi nou rive Brezil, mes amours, nenpòt ti travay nou jwenn, depi nou wè l ap ka reponn ak bezwen nou, nou sipoze friye men nou e mete nou di, mete nou dyanm pou nou kapab fè travay sa yo. E se yo menm k ap ede nou anpil anpil. Lè w fèk rive aletranje, bagay la p ap fasil pou ou. Li p ap fasil pou ou. Pafwa ou ka santi w rive ou vle dekouraje, ou ka menm rive mande m ta retounen nan peyi m. Men non, ou mèt toujou rete fèm. Mete fòs ou sou ou pou w kapab konbat. Paske lè w rive nan peyi a, premye sa pou w fè, ou sipoze kòmanse aprann pale lang pòtigè a ki trè difisil. E sa k fè mwen konseye w kounya, pandan w ap gade videyo a, ou menm ki gen lide pou vin Brezil, e klike sou Western Seven Languages sou YouTube lan, e ou kapab kòmanse aprann pale pòtigè paske sa ap ede nou anpil anpil. Lè nou rive Brezil, nou pa vin pran pòz zizi nou, kit fi kit gason. Nenpòt travay ou jwenn se pou nou fè l. Pa dekouraje mes amours. Paske gen nan nou ki sot Ayiti nou kite fanmi, gen ki kite pitit, madanm, gen ki kite mennaj, nou vin pati, se travay nou vin travay pou nou kapab reponn avèk bezwen yo. Nou ka pa ka fè tout bagay pou yo, men nou la pou nou kapab sipòte yo paske yo konte sou nou. Ok mes amours, nou kapab rete branche sou kanal lan e m ap pote plis enfòmasyon pou nou. E si nou ta gen kèk kesyon nou ta renmen poze m, nou kapab kite sa pou mwen nan espas kòmantè yo e mwen menm m ap retounen avèk videyo a pou nou trè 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 fasil. Mwen renmen nou anpil mes amours. Nou kapab ede m pataje videyo yo bay zanmi w, fanmi w pou plis moun ka wè l. Paske se avèk nou m ap santi mwen fò e m ap santi m prè pou m kapab pote anpil enfòmasyon pou nou, mes amours. Mwen renmen nou anpil. Mwen gen yon lanmou ki trè trè fò pou nou. Mwen pa konn kòman pou m di nou. Mwen renmen nou anpil fan mwen yo. Ok, rete branche. Videyo nou se pou yon lòt videyo. Ciao, à la prochaine.